Guys, sa k ap fèt? M espere nou anfòm. M ap di tout moun ki nouvo, byenvini sou chanèl la, e moun ki abòne deja yo, m ap di nou welcome back, ok? So, jodi an, videyo jodi an, on ti jan diferan. Se yon try haul. Se yon bann kòmand ke mwen fè sou Fashion Nova, ok, ke mwen vin prezante nou. Kòmand sa yo ke mwen fè an, se pou okazyon fèt, date, ou pral sòti a mennaj ou, ok, ou pral nan maryaj, evènman. So, se jan de kòmand sa yo ke mwen te fè, donk mwen vin prezante nou tout sa ou ka chwazi sou sit sa pou fè jan de sòti sa yo, ok? So, ann ale. Ok, sa se pake an. Jan nou wè l la, li gentan ouvri deja, paske gen kèk bagay m te, gen kèk kòmand ke m te fè, se te pou okazyon fèt mwen. Si nou potko gad videyo a, mwen envite nou al gade l. Donk, te gen rad, talon, bagay sa yo ke m te tou pwofite achte pou okazyon fèt mwen. Donk, m te tou mete. Donk, se sa k fè pake a ouvri, jan n ap gade l la. Apre sa, sa nou pa t wè yo, m ap vin prezante nou la. Ok? Ok, so la, lè nou fin ouvri pake a, n ap jwenn kat sa yo ki gen bon rediksyon ladan yo. Si n ap fè kòmand, nou gen dwa itilize kòd sa pou nou gen 30%. Apre sa, gen yon kòd toujou pou aplikasyon Fashion Nova. Epi gen yon lòt lis, sa se lis kòmand. Lis kòmand ke m te fè an, donk, yo tou mete l nan pake an pou m ka verifye, kòmsi lè w al pran l, pou w ka tou gade tout sa w te achte yo, ok? So, se sa n ap jwenn nan pake a lè nou fè kòmand nan men Fashion Nova epi tou nou ouvri l. Ok, so la m ap kòmanse avèk akseswa yo. Pou akseswa, mwen te pran linèt, mwen te pran zanno, epi mwen te pran yon chèn. Ok, mwen te pran yon chèn. Ok, so, m kòmanse pa linèt la. Tout sa mwen chwazi yo, m kwè m ap mete foto an la pou nou ka wè diferans. Ok. La, m poko dekachte l. Ok, so, m te wè linèt sa, e m wè medam yo, enfliyansèz yo. M wè yo renmen mete linèt sa, donk m di, poukisa m pa eseye youn tou. So, m satisfè, m byen renmen l. E li pa koute m chè tou. Donk, m ap mete chak atik yo, m ap mete lyen yo pou nou. M ap mete anba enfo, n ap klike oubyen pou nou ka, si nou enterese a atik la, pou nou ka pou al achte l. Ok, so la, nou pral pase a dezyèm atik la, ki se yon chèn. Li prezante konsa avèk inisyal Fashion Nova, epi se yon chèn an ò. Nou va louvri. Se yon chèn plizyè pyès, ok? So, m detache pou n al ouvri. Ok, so, jan m ap gade la, mwen wè, lè mwen retire l nan sachè an, li vin separe an de. Sa vle di ou ka mete sa pou kont li. Konsa tou, ou ka mete sa pou kont li. Konsa tou, ou ka mete yo ansanm. Donk, m pral eseye mete tou lè de ansanm. Ok, so, jan m ap gade la, m pa konn si se pou m te mete sa pi long oubyen tou pou m te mete sa pi kout. Paske m pa wè li chita nan mitan l. Men, m panse ou ka redwi l. Wè l pa mal. M panse m ap ka ranje sa, m ap ka ranje sa lè m ap mete l ankò. Ok. Ok, so kounye a n ap pran lòt atik ki se yon zanno. Menm jan avèk chèn nan tou, li jis make Fashion Nova. Epi li gen swa si w pran ò oubyen ajan, li make l. Epi ya, sa nou pral ouvè. M renmen gwo zanno. Donk, ok. Zanno an fèt an. Ok, so sa se zanno an. Men kòman l ye nan zòrèy mwen. Men m gen enpresyon ke pwodui yo pa tèlman bon. Bagay zanno, chèn pa tèlman bon paske pou fèt mwen m mete l sèlman, gade, m pa konn si n ap ka wè, li kòmanse dekale. Donk, m pa konseye nou zanno sa. Ok, so la n ap pase avèk yon ti valiz. Yon ti valiz klè avèk manch ò ke m te wè sou sit lan, li te vrèman bèl. Donk, m di, poukisa m pa pran? Ok, so la, yo, li vini avèk yon ti bous. Yon ti bous ò. M panse ou ka met monnen, ou ka met lajan. Epi, konsa l vini. Manch lan long. M ap mete foto yo pou nou. Kòman l ye sou sit lan. E si w pa vle pote l avèk manch lan, ou ka retire chèn nan. Ou mete chèn nan pa anndan, epi tou ou jis pote l nan men w konsa. Ok, so la n ap pase nan seksyon chaussures. Sa, mwen pran li. Apre li make Fashion Nova. Soulye yo toujou make Fashion Nova anndan yo. Ok. La se yon, li gen band transparan. Donk se sa k fè nou wè ke band nan yon ti jan multicolor. Donk li pa multicolor vre, se jis koulè sa ki reflete sou li. E mwen pran li nan size 7 edmi. 7 edmi, paske pye m se 7 li ye, men m pa ka konprann lè m pran size 7 edmi sou Fashion Nova, yo toujou bon pou mwen. Sa se yon lòt chaussure Fashion Nova. Sa, soulye sa mwen te mete l pou okazyon fèt mwen an. Si nou gad videyo fèt mwen an, n ap wè l nan pye m. Ok. Se yon chaussure transparan. Men kòman l ye. Toujou size 7 edmi. Donk ya mwen wè po a pa di. Po a pa di, li bon, kòmsi li nòmal. M pa montre nou anba paske m mete l deja. Ok, so. Ok, ok, so kounye a n ap pase nan premye rad. Premye rad nou, ki se yon rad an latèks. Ok, so, n ap byen gade, li pa long. Se premye fwa mwen gen stil de rad sa yo, donk m pa konn si se poutèt li sou Fashion Nova, men m gen enpresyon si l te sou Shein oubyen si l te sou AliExpress, tisi an pa t ap osi di konsa osi gwo. An m mete foto a pou nou. Size mwen pran, size mwen pran nan rad sa, se yon size M. Men m gen enpresyon ke m te dwe pran yon size S pou l te ka pi byen sere m, pou l te ka pi sexy, you know. Yeah. Epi tou, mwen wè sen an pa twò bon pou mwen, m pa konn si se poutèt m pa gen gwo tete, li pa twò pou mwen, pa anlè. Yon lòt rad ki an latèks. M pa konn si se poutèt tisi an konsa, sa fè yo vlope l, yo vlope l nan tout papye sa yo. Sa se yon rad long. Wè, nan kamera, li parèt yon wouj san. Tandiske lè li anfas kòmsi de vrè, li pa parèt yon wouj konsa. Se yon wouj konsa ke m te vle, paske se wouj sa ke m te wè sou modèl lan. Men la, lè li vini, m te trè desi paske koulè lan, m pa twò renmen koulè lan. Se konsa. Men li long anpil, li long anpil. Li fann pa dèyè e li gen doublure. Donk se toujou yon size M mwen pran ladan. Sa menm toujou pou tete an. Tete an twò gwo, espas tete an twò gwo, men e size M mwen pran. Men anba bon. Yon lòt ti rad ankò ke m pran, se yon ti wòb ki te nan sale. Ok. Yon ti wòb ki gen kou. Yon ti jan stretch. Donk se pa pwoblèm si ou pran nan size pa w. Paske se sûr ke l ap bon pou ou paske li yon ti jan stretch. Toujou nan size M mwen pran. Ok, mwen li pafè sou mwen. Li pafè. Mwen renmen koulè la. Ok, m ap prezante nou rad sa. Rad sa lè mwen wè l, m tonbe pou li. Men malerezman, malerezman, ponyèt lan pa bon pou mwen, rad lan twò kout, menm bouje m pa ka bouje ladan l, m pa menm oze mete l sou mwen pou m montre nou tèlman rad la pa bon sou mwen. Et le pire, rad la se yon size M. Tout rad mwen pran yo se nan size M. Epi tou li menm m pa konnen kòmsi li pa stretch, gen lè e sa ki fè li pa bon pou mwen. M gen enpresyon ke m ap rekòmande l nan size L paske m vrèman, m vrèman renmen l. Stil lan, modèl lan, m vrèman renmen l. Kounye a sa, mwen vin prezante nou dènye ti wòb kòmand lan. Dènye ti wòb kòmand lan se yon ti rad kòmsi ou ka ale nan plaj, ou ka ale nan brunch, ou ka sòti yon apremidi. Li bèl anpil e li kout anpil tou. Donk, avèk volan, li gen volan, li pa klè. Lè w mete l, li gen jipon anba l, li pa klè. Yeah. Ou ka mete l avèk soutyen, ou ka mete l san soutyen, sa depann de ou. Mwen menm toujou size M, mwen pran ladan l. Si n ap byen gade. Yeah. Li yon ti jan li biste menm, li biste, se jis manch lan, manch lan li rive la. Donk m ap mete videyo a pou moun ap wè. Li vrèman bèl. Ok, pou 2 dènye rad ke m ap prezante nou yo, se toujou wòb Fashion Nova. Sa yo la, sa fè kèk tan, m kwè sa fè 2 zan depi m genyen yo. Se pa tankou ke m mete yo ase souvan, men m mete yo. Pou rad sa, se yon rad klere li ye. Ou ka ale nan fèt, ou ka ale nan sware, nan disko, nan bal. Ok? So, pa gen yon lè ke m mete rad sa pou kòmsi payèt sa yo sòti. Rad sa vrèman, vrèman bon. E yon lòt pwen ankò, si m te achte l sou Shein oubyen si m te achte l sou yon lòt sit chinwa yo, m pa kwè ke l t ap dire m anpil konsa, paske sa yo pa janm tonbe, li pa janm anyen. Se toujou size M, toujou Fashion Nova, size M ke mwen pran ladan. Rad sa se tout ce qu'il faut, ok? Ou ka ale nenpòt kote, nan bal, nan maryaj, pou fèt ou, ou ka ale tout kote ou vle avèk rad sa. Li pa stretch. Men li gen yon jipon pa anba l tou, li double. Donk, li vrèman efikas. Ok, pou dènye rad ke m ap prezante nou. M tèlman damou rad sa. Wi, li fè pati de rad ke m gen depi 2 zan. Wi, li menm avèk rad klere an. Sa gen 2 zan depi m gen yo. Li pa janm, kòmsi, Tisi an bon amò. Sa se yon sòt de blazer. Li gen yon bout pantalon anba l. Koulè rad sa, se sou paj Eliante ke m te wè l, Eliante Matelier, ke m te wè l, li gon ble ladan l. M te ap chèche rad pou m mete pou fèt mwen. Donk m tonbe sou rad la, m tèlman renmen l. Mwen chèche l jiskaske m jwenn li, epi tou m te arive fè kòmand lan. So, se nan menm size lan ke m te pran l, m te pran l nan size M. Yeah. M pa regrèt de chwa sa m te fè a, m pa regrèt li ditou. Tisi yo vrèman bon. So yeah guys, se la videyo a pran fen. M ap di tout moun ki te rete gade videyo a jiska lafen, mèsi bokou. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Pa bliye bay videyo a yon like, pataje. Epi m ap ret tann nou nan yon lòt videyo. Peze ti klòch lan pou chak lè m poste yon videyo pou YouTube ka notifye w sa pou w ka kouri vin gade videyo a. Pa bliye kòmante, kòmante, lage tout sa w panse anba videyo sa.